N ap di bonjou e n ap di bonswa. Sa pral depan de lè ou menm ou pral gen chans pou wè videyo sa. Jodi an mwen vini avèk yon resèt pou nou. Resèt sa, bon gen anpil moun ki pèdi anpil lajan nan bòlèt, e gaspiye lajan yo, anyen pa janm sòti. Dayè bòlèt ou konnen fòk se 100 boul nan 100 boul k ap tire, se 3 boul sèlman ki gen pou sòti. Sa ou gen tout chans pou pèdi. Ebyen jodi an mwen vini avèk yon resèt ki trè pwisan. Resèt sa ke ou menm ou pral fè l. Epi nan aswè oubyen nan demen si Dye ve, konsa tou ou ka jwenn li aprè demen, ou pral jwenn rezilta kote ou menm ou pral kraze bòlèt. Avan tou pou m di nou, gen anpil moun ki fè resèt yo pa reyisi ladan l. Pou fè yon resèt pou reyisi ladan l, ou sipoze gen konfyans nan sa w ap fè a. Se sa k mistik. Nenpòt moun te ka pran yon bagay yo melanje konsa epi yo di yo te ka wè bagay la egzose, men ou menm fò w gen konfyans nan sa w ap fè a, fòk ou fokis sou sa w ap fè a kòm m te ka di w. Dayè gen anpil moun tankou si m esplike w, m pral esplike w resèt la w pral fè l, se paske ou menm ou gentan gen yon ide deja kòman yon moun ka limen yon balèn yon bagay konsa. Ok. Ebyen nan resèt sa, kisa ou menm w ap gen bezwen pou w fè resèt sa? Pou fè resèt lan, ou p ap bezwen anpil bagay. Sèlman w ap bezwen yon balèn oranj, yon balèn ki gen yon bouji ki gen koulè oranj. Epi w ap bezwen tou e tout ansyen fich bòlèt ou te konn jwe ou pèdi yo. Sa vle di, daprè mwen, gen anpil moun ki konn jwe bòlèt, epi resi sa yo, yo toujou sere yo, menm ke ou pa gen anpil, sa vle di, si w genyen, bon mwen, ou ka gen yon 3 ou 4, men lesansyèl la se fòk ou genyen resi ki pèdi, kòmsi ou pèdi nan bòlèt ladan yo ki pou ka fè resèt sa. Jan mwen di an, w ap bezwen biyè bòlèt ou jwe ki ou pèdi yo, ou te sere yo, avèk yon bouji oranj. Yon bouji ki gen koulè oranj, kòm mwen pral mete yo pou nou nan deskripsyon an. Ebyen, resèt sa, kòman ou pral fabrike l? Konsa tou w ap bezwen yon ansyen, yon vye bòl, oubyen yon vye chodyè. E pa yon bagay ki tou nèf, se yon bagay yo itilize, bagay ki ansyen, w ap bezwen. Ebyen, lè w fin gen tout bagay sa yo, w ap bezwen yon, aprè, w ap bezwen yon ansan tou, w ap bezwen lansan de mandarin, lansan de mandarin. Jan w wè l parèt nan foto an, ou wè jan m mete yo nan foto an, m mete 3 bagay ki esansyèl w ap gen bezwen, ke w ap bezwen yon bouji ki gen koulè oranj, men l wè l nan foto an, yon biyè, ansyen fich bòlèt ke w pèdi yo, epi w ap bezwen kisa ankò, lansan de mandarin. E kòman w pral fè resèt sa? Resèt sa se yon resèt pou w fè l a minwi. Yon jou samdi a minwi. Yon jou samdi a minwi an, men w ap fè l nan yon jou nouvèl lin, lè lalin nan, nouvèl lin, lè lalin nan fèk vini an, tankou jan moun yo konn di an, e w ap, oubyen ou ka fè l jou plèn lin nan. Li ka difisil pou ou, tankou pou plèn lin nan tonbe yon jou samdi, men w ap fè l, w ap bat pou fè l nan nouvèl lin. Sa vle di nan nouvèl lin nan, w ap jwenn plizyè jou, w ap jwenn plizyè, w ap jwenn samdi ap tonbe nan nouvèl lin nan, paske katye nouvèl lin nan se yon espas ki yon jan long. Ok. Oubyen tou, si w pa ta ka fè li, si w pa ta ka fè l nan nouvèl lin nan oubyen nan plèn lin, ou ka fè l tou nan lin kwasan tou. Pa egzanp, espas la se yon espas ki pi long toujou, ou ka fè l pandan lalin nan ap monte. E kòman w pral fè resèt sa? Kòm mwen di a minwi tapan, ou pral kòmanse operasyon an. Kisa w ap fè? W ap pran lwil lan, w ap pran esans mandarin nan, w ap pran ni, w ap pran, w ap vide nan men ou, oubyen vide nan yon bagay, ou pase nan tout kò balèn nan, ou byen pase nan kò balèn nan. Lè w fin pase nan kò balèn nan, w ap limen balèn ou, w ap limen balèn ou. Lè w fin limen balèn ou, W ap brile nan vye chodyè a, w ap brile tout fich ki pèdi, tout fich ki ou te pèdi yo nan chodyè a. Apre sa, w ap pran sann lan, w ap pran sann ki ou boule yo, w ap kole yo nan balèn nan tou. Lè w fin mete lwil lan, w ap bat pou pran anpi nan tout sann yo, pou kole nan balèn nan. Lè w fin kole yo nan balèn nan, epi ou limen balèn ou. Lè w fin limen balèn ou, dayè yon moun ki konnen yo konnen avan w limen yon balèn, si w vle ou ka fò w priye, gen de bagay ou konn di afè ou, ou konprann, w ap di afè w, apre w ap limen balèn ou. Lè w fin limen balèn ou, kisa w ap fè? M ap kite, kòm mwen gen yon priyè ou pral resite sou balèn nan, w ap resite mo sa 7 fwa sou flam balèn nan. W ap byen konsantre w, epi w ap di sa. Kisa w ap di? W ap di, Que ces cendres m'apportent un prix au jeu de hasard et fait sonner la cloche. Que ces cendres m'apportent un prix au jeu de hasard et faites sonner la cloche. W ap di sa 7 fwa. Apre, w ap pran 3 minit, w ap konsantre w sou sa w gen bezwen an. Si se yon boul bòlèt ou bezwen, w ap konsantre w sou boul bòlèt lan. W ap imajine ke ou menm ou tou gen nan bòlèt, w gen konfyans nan sa w ap fè a. Apre kisa w fè? Ou pran balèn ou, ou etenn balèn ou a le pouce et l'index men dwat ou. Lè w fin etenn balèn ou, ou pa pral fè anyen ankò, ou pran balèn sa, ou mete l anba tèt ou, oubyen ou mete l bò kote w kouche sou kabann nan. Ou ka fè nenpòt sa w vle, men mete l yon kote tou pre w kote w kouche a. Nan aswè, si w te byen konsantre w, ou te fè bagay la, w ap wè de jeni k ap vini, k ap vin ba w boul bòlèt la. Ebyen, ou menm, m ap tann nou anba pòs lan, ke ou pral vin remèsye m pou resèt sa m ba nou an. Se yon resèt ki trè pwisan. Mwen espere ke ou menm ki pral fè resèt sa, w ap byen fokis sou sa w pral fè a, konsantre w sou sa w pral fè a, ke ou tou reyalize, tou jwenn boul bòlèt lan. Dakò, mèsi.